Dayou. Bonswa. Bonswa. Ou pa pase la menm lolo pa ka rele m. Sa vle di m te gentan pa t bon pou ou? Ou fò pou m rele w? Ok, ann bay sa vag. Ou pale menm. On mesye m tande, Aoma. Aoma? Ki nouvèl ou pran de Aoma? Bòs an pa ki mete m pou m jere yon nesans pou yo. Ah. Ba l chita. Chita cheri, chita. Ou ka chita bò kote m nan wi. Chita cheri. Ki kote w ye? Rapid non. Rapid, rapid. Ok. Cheri, ou wè jan w ap gade m nan la, ou konnen m se yon moun m pa ka ret nan lari paske m plen moun dèyè m pou kenbe m. Sa vle m ap tou oblije fè l yon fwa m p ap ka rete. M ap oblije kwaze ankò. Pa gen pwoblèm non, mèt ale men m ta swete lè nou wè ba yo pou m ba yo dife. Tout bagay ap ok cheri. Antouka fè pridan wi. Dakò bebe. Èske m pa rekonèt Aoma? Aoma, ban m di w. Ki misyon w gen pou Aoma menm? Mete nou alèz. Se pa misyon yo poko ban m nan non, men. Mwen tèlman m anvi pale avè w, ban mwen jwe zanno pou ou. Paske m anvi pale. Non, ou mèt wè sa, ou pa bezwen sote, nou pa pran anyen ex nou. Bon timoun wi menn. Bon timoun. Sa bòs anba di w? Kote w kwaze a bòs anba sa? Bravo m tèlman m tèlman gentan anvi zanmi. M renmen estil li. Cheri, ou sot di nou bòs anba kounye w di nou e pa bòs anba. Mete nou alèz non. Gen kèk fanm ki renmen gade wè ma ou ma, m konnen w je chèche. Si w te ka kite m, Ah, kite bagay sa. M ap kontan, kite sa. An nou pale de Aoma paske bòs anba se yon bòs ke m alèz ansanm avè l, m pa janm retwouve misye, m bezwen gen pou kò l. M bezwen gen pou kò l. Paske nèg a e zanmi nou ye, nou pa ka lage l konsa. Se pa yon bagay ki twò mal. Bòs anba bon nèg. E pa yon bagay ki twò mal non, men. Sa k pase? Bòs anba te jis bezwen m pou planifye yon bagay avè l paske l te bezwen vann li yon machandiz. Men kote, kote, nan ki blòk bòs anba poze? M konn wè l nan Bengol. Ki bò? Nan ki zòn? Èske Dèlma 95 yo? Byen si, Dèlma 95. Ok. Ok. Eben, an ap fè. A men sa w ap fè cheri, w ap tou, ou prale oubyen? M prale, m pa pote non. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Eh non, an palan de sa, kite nimewo w nan men nou. Si w ta ban m nimewo li t ap enpòtan anpil. Paske ou nan sans mwen. M vle zanmi w. Cheri fò se antre, retire djòl zam sa sou mwen cheri. Ay mwen m pa vle mouri, fò m tou ay. Sa va bebe? Sa va? Wap fimen? Anfòm, machandiz la rive? Anfòm bebe, pa gen pwoblèm? Pòte w byen tande, pa kite machin frape w. Pa kite machin frape w non. Lè w ap travèse lari, gade anwo, gade anba tande. Dakò cheri. Paske nou pa vle pèdi w. Enpòtans ou trè bon pou mwen la tande cheri. Wè, ou sa n t ap di a. Nou jwenn bagay la nan de pla men. He, li bon wi. Bon mwen menm, m ap renmen a bòs anba menm. Menm pou nou menm. Kòm te de yon bèl fanm bagay sa yo k ap fè tete se souke bouda bagay. Pral met yon 100 fouk pou m rive sou bòs anba. Bon, ann ale. Bon, nou pa bezwen chita la. Sè, m konnen w bon pou jere bagay sa. Wè, wè, chita la tèlman enpòtan pou nou, bon nou p ap tèlman rete ankò. Nou p ap tèlman rete ankò. Ann ale. Bagay la konplike. Ou konprann? Fò nou rele Nayou pou n voye Nayou dèyè misye. Gade, Nayou, kèlkeswa kote Aoma ye a, l ap jwenn Nayou. Nayou, kòman w ye? Sa ke di Nayou? Nayou, kòm te randevou avè w? Wi. E jodi a, ou pral di Aoma, kòman Aoma. Anfòm? Wi. Bon, m kòman medam sa yo rele nou? Enben, ti piman m rele yo. Ti piman, ti tèktèk. Tout kote w pase w wè yo. Jan m vle sa la, m ba nou. Pandan se tan w ap pale a, ou pa gen kontwòl, James? James. Mwen se ti sa wi, cheri. On sèvis m ap mande w. Palan de sèvis, w ap fè anpil kòb nan sèvis m ap mande w la tou. W ap rive jan w ap de jou rive sou li, epi li pa fè ladan. Epi w ap bay misye bèl ti pawòl. Se ou menm k ap ba l kòmsi kòmanse ba l love la menm pou l ka wè si w renmen l. Epi poutan se pi. Epi tout sa w fè, telefòn nan ap nan men w, epi w ap fè ou ka fè videyo misye, epi ou kapab voye l ba nou. Epi misye gen dwa yon kote avè w, tèl kote avè w, epi menm kote a, w Ay mwen m pa vle mouri fòm tou ay. Tande? Men kon di wi? Wi. L ap pale avè tout sa nou dakò. Li la di ba l wè li mesaj nan telefòn nan pa ba l wè. W ap di a e pa anyen, e pa anyen, met kle sou li. Etan w ap pale avè l, w ap mande eskiz. W ap di w gon ti pipi. Ou konprann? Etan w pral fè ti pipi a, si w wè l, w ap annik gentan rele m rapidman. W ap di m mwen wè Aoma. Dakò. Ok? M pa voye w damou non. Non. Ok, ok, ban m ba, ban m ba, ban m ba. Ou gen kòb? Non. Ba l kòb, ba l kòb nan. Nan vini, men nan. Ok, bay, bay nan kòb. Ok, men. Ok, nan. Mouvman rapid. Sa se yon bagay n ap ba w jwe la k ka voye w anlè 2 jou. 2 jou. Epi just di nou konbyen kòb ou bezwen. Mande nou kòb ou vle a epi n ap ba w sèvis. Non, ou konnen, n ap jis di l travay la epi tou n ap di nou konbyen sa ka koute. M ap ba w mete kontwòl sou James kòman ou ka jwenn li. E si w vle materyèl n ap ba w. Nenpòt kote ou twouve misye, si w pa gentan rele nou vin fè nou konnen, nou gentan ateri sou misye pou n jere tout bagay. Se pa yon mal n ap fè l non, jis nou bezwen misye. E nan ou nou te pa ka. Antouka, ou ka ban nimewo telefòn nan. Wi. Nou voye Nayou, n ap tann rezilta. Cheri, m panse e ti machandiz la te kite sa te ba ou. Non, poze. Non, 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 non. Rete la. M p ap ka bay lòt machandiz la. Poko vann. M gen pou m vann rès machandiz la. E a misye, fò n jere misye. Paske misye pèdi kòb la reyèlman vre. Li pèdi machandiz la. A misye n ap vann machandiz la? Non, misye gen machandiz li pral dèyè ankò. Li pral dèyè, men nou pa p vann Aroma machandiz non. Non, m p ap vann Aroma. N ap chache yon lòt kliyan. Sa Aroma kòb la nan men l, fò m jwenn kòb la. M pa jwenn Aroma. Fò m rele Aroma pou m jwenn kòb la, pou m jwenn Aroma. E mwen menm pou kilè menm la apwopo de bagay pa m paske m konn kòman bagay yo ye, m deja an pèd. Se di m ap jwe, m pèdi tou. Nou de pèdan la wi. M pa ganye ou pa ganye. Sa vle di ou menm se ou menm k al sere yon bagay sou pye bwa. Ou pa ka gon machandiz konsa. Epi ou te pote l ban mwen, m t ap jwenn machandiz la. W al sere machandiz la pou fè ou pran l. Menm jan m t al sere l sou pye bwa, moun ki te moutre m pye bwa pou m te sere l la, m ka al sere moun sa yo sou pye bwa tou mwen menm. Bon, degaje w. Ay non ou menm. Machandiz mwen, mwen. Ase, yon bòs rete yon bòs. Bèl ti machandiz mwen, jiska mentnan, m toujou jwenn se dyalòg, m toujou ap resevwa. Bagay sa pa konsène nou. Sa se ou menm avèk moun ou t al moutre, ki te moutre w kote ou te sere machandiz la. Bagay sa pa konsène nou. Nou pa gen pwoblèm non, jiska prezan bòs la te jis pale ansanm avè m, ke m te eseye konprann konsa. Wè machandiz, li te mèt pou manman m, papa m, ki pote yon machandiz ban mwen, m ap achte l. Li te mèt pou manman m li te ye, m achte m achte l nèt. Men bòs, ou poko janm di m kòman n ap jere sa non. Poze. W ap met tèt ou ansanm avèk mwen pou n al dèyè Aroma. E pa vre m pa nan fè moun konfyans ankò. Paske nan fè moun konfyans ki fè m. Ou pa nan fè moun konfyans. Men ok, si w pa fè moun konfyans. Sinon, m pa gen pwoblèm. Sinon, m pa gen pwoblèm, m ap kanpe, m ap kanpe epi tou m jere sa. Enben jere sa, jan w ka jere la. Sèlman sa e pa avè nou paske nou pa nan fè. Ok. Mwen menm m gen avè nou. Poukisa? Oh, paske m renmen. Ou genlè renmen ti pitit la. Bon timoun li ye. E ti piman yo. Ti piman ale. Ok. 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 E jan m pale avè l, li pa vini. M rele l, li pa reponn apèl mwen. Kote m te ka jwenn li? Chaje pou sa m santi m vrèman chaje. Antouka mwen m pa gen pwoblèm, n ap jis fè m konnen moun ki Aroma 95 la epi tou mwen pou m mache pran machandiz mwen avèk ponyèt mwen pou m konn kòman l pase. La kounya w ap pale. Sinon, ni moun ki te moutre m, ni mesye dam ki te moutre m kòman machandiz mwen an pou m te sere l la, se yo pou degaje yo, e se sitou kounya la mwen menm n ap degaje nou pou nou moutre m moun ki Aroma a, piske w di w nan pèd, mwen m nan pèd, bon m pa gen pwoblèm, m ap kanpe ansanm avè w. Dekwa mwen pou m ka jwenn pati pa m nan mwen. Salvador ou pap vin la? Dayou. Atansyon, atansyon, on nèg k ap fè gwo kou nan dil konsa, èske w panse nèg sa fasil? A twouve, on nèg k ap pran machandiz moun, li manje kòb li, li boule machandiz li, èske n panse l fasil? Bon sa ki la fimen an? Twouve. Bon sa ki la fimen an? Kòm m pa konnen. On bòs, se ton bòs. M pa met dèyè, m pa tou dèyè do m bay. M pa gen pwoblèm. Non, m pa gen pwoblèm. Tout bagay, mwen menm m pa gen pwoblèm. Jiska mentnan tout dosye nan men m. Men sèlman, mwen m pa gen pwoblèm. Moutre m moun, fè m konn moun ki Aroma a, epi tou pou m konn. Ebyen ok, n ap deplase. N ap deplase, n ap. Fè l al chè. Talè. Sa m ka fè w Dayou? W ap pase la menm salye ou pa ka salye m tou? Ou pa t konn sa w te fè m? Kisa m te fè w? M pa t fè w anyen non mwen. Kisa m te fè w? Jis yon bagay ki te pase, m mande w padon, m pale ansanm avè w, dayè jan m pale ansanm avè w, ou pa janm vle padone m. Jan mesye yo te prete sou mwen avèk Dayou, si se te ou menm tou, ou pa t ap gen lechwa. Sèl sou mwen yo te prete? Ansanm avèk kiyès m te ye? Sa w te ye mwen? M te zanmi w Dayou, zanmi m te ye. Men jan yo te prete sou mwen an, m pa t gen lechwa, e sèlman sa m te wè pou m te fè. Oh, ou vle pou m padone w? Dayou, sipoze padone m, paske se pa mwen menm ki te lakoz, se James ki lakoz tout bagay sa yo. Nou sipoze met tèt nou ansanm pou nou chèche James, epi pou nou revanje ansanm avè l. Dayou, sa w panse? Ah, bon, sa w te fè m nan la, kòmsi w te vle pou m padone w? Kòman pou m fè pou w konprann mwen toujou, hum? Kijan pou m fè pou w konprann mwen? Dayè sa m di w ou pa vle konprann mwen. Men fò w gen konsyans tou, se James ki dakò pou, ki asepte tout bagay sa yo. M pa konn anyen, m pa konn anyen, se James, nou sipoze jwenn ansanm avèk James, epi tou pou nou revanje ansanm avè l, sa w panse? Ok, ok, dèyè James yo te ye, men kisa w te ye pou mwen? Wi, m konnen m te zanmi w, ok. Men e pa fòt mwen kè m t ap sote, jan yo te prete sou mwen an, kè m t ap sote, m pa t gen lechwa, e sèlman sa mwen, e sèlman sa mwen te ka fè. Sèl sou yo te prete? Bonswa medam. Bonswa. Bonswa. Nou vrèman bèl. Kòman nou ye? Mèsi. Antouka, yon bagay m t ap ba n jere pou mwen, m pa konn si n ap ka fè l. Sa ye la? Nou konnen w pa t nèg rele James. Kòman? Reprann mwen ankò. James. James, m rekonèt li. Ou rekonèt li? Wi, m rekonèt li. Ah bon? Li son 3 kenbe. Antouka, n ap ede m chèche l depi nou jwenn li. Nou konnen. Mwen m pa fè djòb konsa non. Kòman sa? Oh, ou konprann li di konsa si nou jwenn li. Si nou jwenn li, ou pa di anyen non. Kòmsi la, si nou jwenn li, l ap rele nou, yon lòt fwa m ap rankontre avè nou, m ka ba nou nimewo m, lè nou jwenn li, pou nou ka rele. Depi kounye a ou ka bay nimewo a, wi. M bay telefòn. E si nou jwenn li? Non, nou pa ka, nou de, nou pa ka chache l. Si n ap fè yon ekip, n ap fè yon ekip pou n chache Pou n chache l. Nou de senpleman pral chache yon moun, nou pa menm konn ki jan, si moun nan pa gen bagay nan men l, se ke nou menm nou pa gen anyen nan men nou. Nou pa gen anyen nan men nou. Ok, ebyen èske n ap gentan fè ekip la kounye a? Si n te ka ki fòme ekip la la pou n fòme. Dayè, kisa pou m fè pou ba nou? Kòman kisa pou m fè pou ba nou la? Oh wi, de sa m fè, de jan m abòde w pou m pa konnen, pou te ka padone m, pou pa janm vle padone m. Di m kisa pou m fè? Bon, tanpri nou menm. Lè nou zanmi yon moun, nou sipoze zanmi avèk chyen devan pòt lakay nou. Ah, de mesye parèt yo pote zam sou nou tou lè de. Ou di konsa, ou pa t madan James, ou pa t sesi, ou pa t sela, e mwen menm ki madan James, ou kouri kite m. Menm ke m ta padone w, men fè w konfyans la, jamè. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Padone m padone w la. M pa fè w konfyans la, m di w tou sa. Fè w konfyans lan mwen m pa fè w li. Afè vòlè w di e mwen kriminèl James o sesi se lòt bò, m pa fè w konfyans. Ou tande sa m di w lan byen? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Anben antouka medam, n ap rankontre, n ap pale yon lòt lè. Ebyen pa gen pwoblèm, tout bagay ap konpri. Ebyen ok. Dakò. Wi, son m rekonèt nèg sa. Ou rekonèt li? Lè m t ap mache a sè m avan yè a, ou pa sonje? Lè mesye a te mande m nan, m te di m rekonèt li, sè m te pran kalòt avè l. Ou sanwont wi an pasan. Non men, oh, bon, e misyon l ye, bon, se te ba w kalòt. Li di w si w rekonèt li, ou di wi. Èske sè m pa nan misyon tou? Ebyen, misyon tou akonpli. Ok, n ap jere sa. Bout bèt, bout bèt. Men sa k pase anndan bòl. Poze, se bon. Ou konn sa k gen la? Yeah. M ap deplase. Wi, kote Awoma avèk Mika? Awoma! Wè. Kote ou menm ak tout Mika? Oh, wi nan. Men m la. Wi, wi la. Men nou nan chanm nan. Ah, ok. Sa k genyen? Poze. Li bon. Sa. Ou toujou nan moun. Mwen, e, m pa t la, men. E. Sa m wè. E sa n ap fè, men? N ap pran lari, men. N ap sòti. Nou pral pran lari pou n chèche James, paske nenpòt jan l ye, nou pa konn kòman. Fò n chache misye jodi a. Fòk n jwenn misye, fòk n jwenn misye, paske imajine w, men, nou konnen bagay yo pa ka rete konsa, men. Fòk n jere sa, men. Alèz. Nou p ap pran tan sou sa. Bon m al ti chèz. Mwen la konsi, mwen solèy la klere. Ey, ban m di w, men. Nou pa ka pran je gad bagay yo konsa, fò n jere sa, men, paske nou pran twòp tan avèk bagay yo, men. Bon, m te di w sa fwa dènyè, nou te pran twòp tan, twòp m te retwouve. Epi avè m pa t la menm pou n te planifye, men. Sa k te rive? Nou pa di m anyen non, sa k te pase? Non, nou gentan met plizyè moun sou kou. Ou konnen ti ex mwen an bagay sa yo. Ki pale Banm di nou abiye m voye m al dèyè misye nou anèk de je. Ou menm e bòs la, e poko kounya. Non, nou gen pou n voye, nou gen pou n voye w dèyè James. Lè nou pa ka jwenn li paske nou pral, nou pral dèyè. Nou pral jere sa. Wè mwen menm m te gentan mache paske m wè ke mwen pa t la ansanm avan, m pa t la avan yè. Sa vle di m te gentan mache kòrèk, m te jere tout bagay. Men m ap fè yon jan m ap jere tout bagay kanmenm. Anben ok. Ann sòti non. Nou pap fè anpil pale. Ann ale. M tou nan lari papa. Sa ye sa. Sa e boul sèl li ye papa. Bon sa. Kèt mesye, apa bòs sa pa rele m. Bon sak pase la? Jan m tann apèl misye a la men. Bagay sa banm pwoblèm wi. Banm rele l. Bòs la sou blòf avè m la wi, paske telefòn nan ap sone li pa janm dekwoche non. De tout fason, kòm m gentan wè kòman bagay yo ye, so, vle ou pa, m ap pran l konsa. Desann. Desann.